kote? Tanpri cheri, se bouzen silvouplè. Oh. Gade ki yon mesye fre. M se nèg ki renmen enjoy mwen. Sa fè m mande w si se bouzen silvouplè. Gade, oh, oh. Sa k pase w granmoun? E konsa w ka pale a moun? Se pa sa, se jan m wè w ye a wi. Yon gwo bagay sou li avèk yon sak. Ou konnen, toutan li konn la, ti kokorat la konn la, toutan ti grapyay. Wi. Ah, ok, ebyen m pral kote l la. Anben ale non baz. Neyou! Sa k gen la, Limena, sa k gen la? Chouchou! Vin ban m zen, a m ba w pitit, sa regle menm. Pitit ou konnen afè bòpè m, manman m yo pa vle. Depi lè nou fin kite sa m pa janm wè w. Ki afè bòpè sa? Kòman bòpè a? On bòpè manman m genyen pitit mwen pa vle m pati. On nèg manman w genyen oswa on bòpè w genyen? On bòpè manman m avèk on lòt nèg. E avè m pou l te jwenn se kòman m pa vle w soti pa vle anyen. Pitit lekòl, fò m al lekòl nou pa kite pitit mwen. On granmoun li ye. On granmoun. E avè m pou l te. Pitit li pa vle m sòti, sèl chita nan on kwen la, chita nan on kwen. Kòman chita nan on kwen? Sèl fakilte a pou m ale pitit mwen menm. Ou avè l tou? E avè m pou bòpè sa te jwenn. Kòman l pa vle w soti an? Li pa vle m sòti non pitit, li pa vle m sòti e lekòl mwen, mwen menm m pa ka di anyen. Men ou menm ou ka kreye fason pou soti tou. An di w pral lekòl epi tou ou rele m la epi tou nou lage cha a. Pitit se tan ou wè ou sa fwa wè m nan se nan lekòl la m prale, m pral di w yon enfòmasyon ki fè w wè m la pitit. Men e avè m pou granmoun sa te jwenn, m t ap mete nan vil. Depi lè w kòmanse granmoun konsa menm, yo sitèlman mal. Vye granmoun sa, mwen m pa vle wè mwen menm. M pè vye papa. E te avè m pou l te jwenn cheri doudou m nan, m t ap mete nan vil. M pa ka wè yo lè yo kòmanse kannay konsa, y ap vin a salè lavi moun. Epi tou depi a manman yo fè kòmsi e papa yo ye. E te avè m, mwen menm, m pa nan tenten sa avèk radòt papa, bòpè, kesegyo, m granmoun, m granmoun nèt. Mwen, m di w sa konsa, se te mwen, m konn kijan m t ap reyaji. Men ou menm tou, fò w fè anpil atansyon avèk vye granmoun sa. Paske w konnen li ka renmen w anndan kay la tou epi tou li mete kòmsi e pridan l ap pridan w epi tou mantò l renmen w pou fanm. Fò w mete w pridan paske kounye a nan tè sa w ap viv lan la menm papa manman w pa ka fè konfyans ki di w mal di bòpè. Fò w fè pridan sè m. M fè pridan sou sa m pa ale wi pitit m pa rete pitit m pa ka fè anpil tan deyò. Ah kounye a e timoun e timoun kay paran. Epi ale non madanm nan wè tande cheri a. Pa ale nan salte mwen, Jewova, men Bondye konnen pandan m nan kay la la, m ap fè yon bèl lekti nan non a Jezi. Ay, cheri, rete. Ya man cheri. Rete. Ay! M pa gen tan pou m ta rete pou m salye w. Ay, pitit chéri, m ap pran, Bondye beni w. Monchè, m kontan anpil wi bebe. Pase lè w wè w gen yon timoun w ap leve, sa fè mal anpil. Paske ou se yon moun m wè ou pran chemen legliz. Sa fè m resi anpil. Jezi se pi gwo wayòm, se pi gwo richès ki gen nan mond lan wi. Menm ke sa, ou konnen, mwen menm m poko ka asepte l, ou devan toujou mwen menm dèyè. Kisa w ap fè? Ou konn konbyen jou w genyen, ou pa konn konbyen jou w rete. Talè, talè manmi. Ann kite Bondye a kote. Ann kite kantik n ap pran pou ye. Ou wè pitit nou gen nan kay sa la, fò fè l konvèti wi. Bondye, si n pa vle konvèti, Bondye ap pran l jan Bondye te pran m nan l ap pran l. Mwen nan dòmi, mwen wè l nan eskandal. Wi, moun pa chache moun mete legliz non. Tande, tande, sa se. Moun, li chwazi w, li mete w nan tanp adore l. M konprann. Si legliz, m fè chemen legliz, pitit mwen pa vle fè l, Bondye pral pran l pa revelasyon jan l te pran m pa revelasyon an, mennen l nan tanp kote m ye a. Ok, m konprann. Ban m di w yon pawòl. Nou konnen, nou gen pitit nou, lè l fini lekòl la, la tankou, pandan ke li fè koute a la, fò nou ta mennen l nan fakilte. Fakilte a, se yon bagay ki pa chè kòb. E n ap depanse pou li jiskaske pou l aprann. Pandansetan, se enfimyè m vle pou li. Jan m wè w kouche nan kabann ou la, w pa janm leve le maten la. A vle di tout chay la sou kont mwen sèlman li ye? Se pa sa! Travay yo pa vin jan yo kòmanse. Yo pa vin jan yo kòmanse. Jan m wè w ye la, w ap peye, ou deside w pou peye fakilte pou pitit mwen la. Se enfimyè m pale w. Se enfimyè pou l fè wi. M dakò cheri mi amor, enfimyè a se pa kouche, leve chak jou leve, ou toujou gon fyèv, kò ou toujou gon fyèv. Kò a pa pèmèt mwen. Mwen kay la lè m ap fòti bwason tou gon fyèv. Genlè kounye la, m te konn bwè tafya m kite. Genlè kounye la, fò m bwè tafya pou m fè la. Kounye a la w ap montre pitit mwen chemen legliz, w ap pale de tafya, w ap pale de tafya nan kay la. E lè l tande tafya kounye a. Mwen gon randevou, non sa mwen menm tou genlè tafya m pral bwè pou. On ti pran, pou m ka bwè pou fyèv la. Cheri, si w kite tafya, mwen menm tou kite kay la pou ou. Men, se pa sa, tande. Prè tafya, m tou kite kay la pou ou. Ok, ok. Ou konn sa sa m ap di w? M prale kote jenòm nan ye a, paske l te di konsa gon ti kay l ap ouvri nan zòn nan. Se mwen l ap bay djòb la. Se sa m ap di w la. Se mwen ki l ap bay djòb la. Li ba w kòb, l ap ba w djòb la, si w vle mwen menm wè kay sa avèk papa Bondye, papa Bondye m nan pli konsekan ke kay la. Depi se nan tafya w chita w ap bwè, mwen menm cheri. Non, pa bezwen enkyete w cheri. Non, mwen rete, pa bezwen enkyete w cheri. P ap gen pwoblèm. Nou p ap tèlman nan bagay bwè. Ou p ap bwè ankò. Non, nou p ap bwè. Ou si? Nou p ap bwè. Menm ke n ta bwè nan silans, nou pa gen moun k ap pale sa. Non, non, se bwè pou pa bwè nèt. Wi, ou p ap bwè. Non, nou pa, bon mwen menm tou, bon m gen pitit fi mwen, m ta nan bwè kleren ava. Ah, e sa m Ou konnen, nou pa ka kite, nou pa ka fache, tande bebe. Nou konnen, pral gade si jenòm nan vini, tande. Si jenòm nan vini, jenòm nan ban m travay la. Sa w gen menm w ap danse konsa nan lari an? Oh, m ap enjoy, m ap enjoy. Sa k pase? M anfòm wi. M palan de sa. Non pa m se Black Nelson. Mwen m se Neyou. Kòman m ka ede w? Ki bò w ap viv? M ap viv la menm. M pa bezwen di w kote m ap viv. Poukisa kesyon sa? Ou kwè non sa w ban mwen an, ou kwè e non pa w la vre? Non, alò e konsa m rele, Neyou. Neyou? Kòman m ka ede w? Waw, ou tankou gon bagay ki atire w nan mwen menm ke m vrèman. Kisa? Gon bagay ki atire w nan mwen menm? Men w ap pale kòmsi w ap tranble. Non, m p ap janm ka tranble non. Kisa k atire w nan mwen menm? Jan w kanpe, jan w t ap danse. Mwen li jis wè m wè m ap fè yon ti videyo m lage sou nèt la epitou ou gentan epate w sa? Oh, paske jis mwen atire nan ou cheri. Ok, m pa gen anpil tan non. M ap fè yon deplase, m ap fè yon ti enjoy la m t ap fè la m fini. E wi? Ebyen ok, kon mwen m ap desann kijan m te ka wè ansanm avè w ankò? M pa konnen yon lè konsa m ka la ankò epitou nou ka kwaze. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen ta renmen lage la papa. Lavi a rèd wi nèg. Gade yon vye boutèy papa. Men nan lavi la. Ou wè tout sa yo, nou pral peze tout sa yo la menm. Sa w konn ap fè mwen? Ou wè sa w jwenn yo? Sa w jwenn yo men w ap, chak sa w jwenn, w ap ban mwen yo. Oh! Sa, w ap ban mwen yo, mwen menm kounye a m pral peze kounye a n ap separe kòb la mitan pou mitan. David di, nou chak ap met nan sak nou, men nou konnen nou chak gon sak, nou chak ap met nan sak nou. Enben, pa bezwen non, nou chak gon sak, se verite. Men sa w pran ou mete nan sak yo, ou mete nan sak pa w la. Kounye a ou menm menm, n ap fè yo fè yon sèl. M pral peze yo. W ap rete lakay mwen, m pral peze yo epi mwen menm, lè m peze m ap pot kòb ba ou. Ok men, pi gwo pran kòb mwen non men. Ah oh, stop la. M pa pran kòb ou monchè. Bon, gade yon lòt ti bagay ankò. Oh, mwen menm genlè pa gen chans m poko ka jwenn anyen menm mwen menm. Ou wè sa la, ou wè sa la, sa pral peze la tou. Pa manti vre non, sa gen kib ladann wi. Ah, kounya la menm. Sa e lajan li la. Kounya ou menm sa ou menm, n ap fè ou fè yon sèl. Mwen m pral peze ou menm ou ap ret lakay. Ok men, ou pa pran kòb mwen sèlman. Kouman m pral fè pran kòb ou la? Oh, oh, m jwenn yon bagay wi, m jwenn wi. Oh, w ap jwenn. Oh, yon lòt bagay ankò wi. Sa e fè l ye, sa e fè l ye, li gen kòb ladan l. Sa ap pase. Yeah, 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 yeah. Oh! Ebyen, ou mèt ranmase, paske ou konnen mwen, ou konnen w ap ban m sa yo mwen menm. Pran boutèy sa tou. Chans pa fini mwen, m gentan jwenn yon valè bagay la. Lavi a di frè. Fòk nou ta al keyi de twa mango la. Nou ka poko men nou ka keyi yo, nou bouyi yo, n ap bouyi yo an aprè nou mete yo. Ou kwè y ap bon? Y ap bon, y ap bon chè. Ooh! Se pwoblèm sa ki toujou gen avè w. Tande, ban m di w yon pawòl. W ap mache rapid. Ban m pale. Tande! Nou gen pitit sa la. Ou konnen se pa pitit mwen. Kòb m ap depanse yo se yon kòb. E pa kòb ki fasil. Si m pa t gen pitit mwen aletranje, m pa ta ka peye fakilte sa pou timoun nou an. Alò, ou te gentan deside, ou deside w fè l nèt, ou fè l nèt. E sa m ap di w wi, paske talè la, tande tifi yo la, lè w voye yo nan fakilte, se pa bagay sa yo regle, yo regle lòt bagay. E sa k fè mwen menm, si w wè m ka renmen pitit ou an, se pa pou di se yon bagay pou m nan voksal. Se paske m renmen timoun ou an, m ta renmen pou l vin yon bagay demen. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di pou l ka ede w. Paske pa toutan m ap gen lajan, m ap fouye men nan dyakout mwen pou m ba w. Pitit fi, pitit papa wi, li ka ede m. Ou konnen e pa ou menm l ap ede ankò. Anben, se pa mwen ki papa l non. Se pa mwen ki papa l. K ap ede w, e konsa toujou k ap repwoche. Ou te mèt wè l ap repwoche w konsa, li p ap travay demen si Dye vle. Tande, se pa repwòch, se grès kochon kwit kochon an. Paske si m ka peye pou ou demen, se ou ka peye pou mwen tou. Ah, men se sa fè l pale nan tèt mwen, mesye, fè l pale, ann ale pitit mwen, plis pale nan tèt mwen. Se pa plis pwoblèm sa m ap di w madanm. Tande non, si se madanm ou m ye, se pa pwoblèm sa m, se pa pwoblèm sa n ap jere. Se sa mwen menm m ap di w lan. Se pa ban mwen, ban mwen, se pa fè w fè la menm. Se pa. Monchè, madanm an, cheri ann ale, tande radòt sa w ap di m nan. Epi pitit mwen ye la. Salut monsieur. Wi, m pale w. Kòman sa ye? Se pa ou menm mwen te kwaze tou dènyèman? Ah, e vre, wi, m te wè lòt jou lè m t ap fè ti kòs anlè a. Wi, lè w t ap danse. Toujou la? Kòman w ye? M anfòm, wi. Wi, kòman w te pase jounen an? Ou konnen ou se yon moun ke mwen vrèman estime, cheri. Oh, toujou konsa. Mwen byen kwè se Oparavan. Mwen byen kwè sa se moun pa m nan Bondye voye pou mwen. Ou gentan wè sa? Anpil. Oh. Paske sa make nan fon w. Ok. E nan vizaj ou tou. Dja depi di l. Depi di l, se sa wi. Ou annik wè m, ou gentan wè moun nan sa. Wi. Bondye te kreye pou ou. Te kreye pou mwen. Ok. Bon, m pa konn si sa ap deranje w si nou te ka pataje nimewo an konsa. Sa pa anyen, m ka jis ba w nimewo an, sa pa anyen. Ban m mete l pou ou. Kot telefòn nan? Neyou. Neyou? Men si toutfwa mwen rele w, sa p ap deranje w? Si m pa t deranje w, m pa t ap ba w nimewo an. Ok, m ap fè sa. Waw, kòman fè mwen toujou atriste nan lanmou epi m poko janm jwenn moun pa m nan? Waw, demwazèl ou konnen m pa ka kite w ale konsa. Vrèman? Wi. Mwen menm tou. Kilè n ap wè? N ap rewè. N ap rewè? Mwen menm toujou la. Ok. Nou ka keyi yo, nou bouyi yo, n ap bouyi yo an aprè nou mete yo mi. Ou kwè y ap bon? Y ap bon wi, y ap jis chè. Men sa n ap fè. An, kòman n ap fè? Nou prale, an aprè n ap retounen sou mango a. Dja, nou pral fè kòb la avan. Yeah. Ok, ok. N ap retounen sou mango a pita. Ok, ok. L ap bon, n ap bouyi mango yo. N ap bouyi mango yo epi nou mete yo mi. Ok. Wè la, m gentan gen yon ti espwa lajan la. Wi, m gen espwa lajan, pa gen espwa. Pakèt bagay nan sak mwen la. Gade bout bwa. Oh, gade yon bèl ti flè jòn. Yon flè? Yon bèl ti flè jòn, wi. Koulè jòn nan e trayizan li ye, wi, men. Li sanble, li sanble bagay kouwòn lè moun mouri mete nan kouwòn pou moun nan sèkèy. Ou kwè? M gen yon ti chòdi m renmen. M gen yon ti chòdi m renmen. Li toujou pase nan zòn sa yo la menn. M ap oblije pran flè a. Si m ta wè l, m ta ba li l. Men manzè gen yon stil li bay. Manzè gen yon stil li move menn. Men koman l ye la, ou konnen fi a li menm. Fi li menm. Gen fi ki gen lanmou nan kè l. Depi w pote yon flè ba yon fi, yon pakèt bagay li ye menn. Wi. Flè a te mèt bèl, li te mèt santi bon, li te mèt pa t santi bon, depi e fi w bay li, fi. fi a, li vin gen yon lanmou ki ka ouvri nan kè l pou ou. Menm si l pa renmen w, men dèske ou ka ba l yon flè, li ka vin renmen w pa yon abitid. Detanzantan, si w ta pote yon flè ba li, ou ta fè kè l kontan, menm si l pa renmen w a 100 pousan, men li pral renmen w pa abitid. Depi w vle fè kè moun nan kontan. Bon, n ale non menm. N al fè kòb pito non. Mwen fè kòb men fanm nan bon tou wi bòs. Fanm nan bon? Kote w achte sigarèt sa menm? E ala nan Walmart la. Nan kisa? Nan Walmart dèyè a. Sigarèt sa pa bon non menn. Sa bon? Ou pa konnen sigarèt Ayiti a pou w achte menn. Vye sigarèt sa pa bon menn. Se pa poutèt yon sèl bagay menn m fè w manje sigarèt la tout sann nan menn. M pa t konnen menn, m pa konn si pa gen bagay sa sigarèt Ayiti a la non. Gen sigarèt, gen moun ki vann sigarèt Ayiti a pa pase, m pa mete yon bagay, m mete sigarèt nan zòrèy ou menn. M ta mete li nan zòrèy ou. Rale l menn, ou t ap gade menn, ou t ap rale yon bagay la n ap fimen ti bagay nou la. Sa sa ye menn, bagay sa, sa sa ye? Bagay ti bagay nou pou n mouye gòj nou wi menn. Ou pa konnen m pa bwè bagay sa menn. Chyet, ou pa bwè? On lòt m pral achte. Lavi a dwòl li dwòl, pa gen tankou l, pa ka kite l la. Kote? Kisa l ye la mezanmi? Ban m gade. Sa genlè se chimè k ap fimen nan jaden. Sa ye la kòm. Lè n soti m ap achte yon lòt pou ou menn. M konnen w pa bwè sa yo, m pa t konn si w pa t bwè yo menn. M pral achte yon lòt pou ou menn, m te pote pou n mouye gòj nou menn. Sa k gen menm? Non, sa k fè w achte l ou? Paske ou konnen m pa bwè l, pou w te ka bwè tout pou kont ou. Non monchè! Se pa pou m ka bwè tout pou m pa bwè tout pou kont mwen menn. E pou n mouye gòj nou menn. Pou n mouye gòj. Menm lè w pa pral fè, w ka pran yon kou menn. M ap fout yon souflèt avè l menn. M se yon manman, yon bon manman bwè bouyi yo papa. M di w, ou konnen m pa bwè bagay sa yo. Ou konnen m pa bwè bagay sa yo, ou konnen ji m bwè. Si w pa t achte ji a, ou te gen dwa achte yon kleren, yon gwòg di. Nou gen konnen men, gen kleren deyò a, lè n soti n ap plen tèt nou a kleren, n ap foule tèt nou nèt wi. Sigarèt sa pa bon. Menm lè l pa bon, n ap oblije rale l wi. L ap ba nou may wi. Pou n al pran lari a la. Bon brase lari a. Bon may. Kote sa ye la? Se kot mayfwendeng sa yo? Yo genlè wè m. Yo genlè wè m. Yo genlè wè m. Yo pa wè m y ap fimen toujou. Oh non men, ou fèm, ou tèlman fèm nève la men. Ay bay nève la. Sa, sa nève la, wete, mete nou. Talè, talè li fè. Se nou kap devore jaden nan konsa. Sa k pase la? Kisa k gen la? Kisa k gen la? Talè li fè. Pale m de ou. Pa bezwen tiye nou lepè. Talè li fè. Kisa? Lepè pa tiye nou non. E fimen n ap fimen ti bagay nou la. Sa ye la? Talè li fè, talè, talè, talè. Talè li fè, talè, talè. Pa bouje non ou menm, pa bouje non, mwen fè mouvman. Fè mouvman. Ban m di w, ban m di w, ban m di w pawòl. Lepè, e fimen n ap fimen ti bagay genlè pou n al brase lari a wi. Mwen pèdi nenpòt 3 ranje m bay nèg la.